Pou entèpretasyon, m pa entèprete paske m pa gen mizik. Pou valè mizik ke m gen, lè m ap chante, m p ap chante, se paske mwen, bon, m pa chante mal sou sèn pou m chante David. Pou m montre w. Mizik entèpretasyon mwen yo, se de bagay ki byen defini nan tèt mwen. Mwen santi m gen le devwa pou jenerasyon k ap vini an, pou montre yo kote mizik sa sòti, orijin de mizik nou an. E m konnen ke se sèl jan n ap ka montre yo. Timoun yo pa aprann nan sa nou di yo ak bouch nou. Timoun yo aprann nan sa nou montre yo, nan jan nou viv chak jou, nan kotidyen nou. M ap chante l chak jou, y ap al chèche konnen. Ki mizik? Èske ou konnen Moziz? Moziz, wi. Premye fwa m chante mizik mari m la, li di li pa t janm konn mizik sa te egziste, non, se mizik mwen. Moziz se Haitian Beats nan New York. Li di m li panse mari m la se mizik zile li ye. Wow. So, imajine w. M te renmen aspè sa kote fè e pou Tinès. Tinès Salvan. Tinès Salvan. Wi. E se yon moun ki make anfans mwen, m toujou di l sa. So, imajine w. Manman m te fanatik li anpil, anpil. Lè w fè retou sa, sitou yo vivan.